Sa w konnen k pase, papa? Konnen lòt jou, papa, pandan m ap pale avèk yon ti dam, men. Epi, yon moman, men, m te met telefòn nan sou yon fenèt anlè lakay la. Kounye a, lè m vini pou m pran telefòn nan, men atout sa, m ap pale ak ti dam nan, men. Pandan m lonje men m pou m pran telefòn nan, telefòn nan sot tonbe anba. Konnen pandan telefòn nan tonbe anba, papa. Epi, menm kote a, ti dam nan te koupe apèl la. Woy! Ti dam nan koupe apèl la, li tounen rele m ankò. Kounye a, m rele manman l. Yo, yo, m tèlman tris, papa. Sa w konnen pa, telefòn nan tonbe anba men, w a konnen. Manman ti dam nan rele m, li di m ti dam nan mouri, men. Kou ti dam nan kase sèk. Oh! Ou sezi! Dyab. Ebyen konsa tou, yo, lòt jou ou konnen bagay filo a, m te di w, m pa t al lekòl dènye fwa, m jwenn pwofesè. M jwenn yon pwofesè anglè, frè. M pa kwè, men nou pral di m sa misye di an. Misye di m, lanmè a nou wè ki sale a misye. Adje, misye, pise m ap pise la, e nan lanmè a ki fè lanmè a sale konsa. Ok. Misye. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi.